bonjou, bonswa tout moun, byenveni. Mwen di w Bondye beni w, Bondye kouvri w nan moman sa. E m vini ak yon lòt videyo pou nou, ou deja konnen se Lovely Child of God. E m deja di nou mèsi pou ou menm ki deja abòne, ou menm ki poko fè sa, m ap mande w fè sa, e konsa ou pap regrèt, e konsa ou va beni. Pataje ak yon fanmi, e konsa ou va tande videyo sa ke nou va pote pou ou menm. Ebyen maten sa, nan kèlkeswa lè w ap tande m, nan moman sa, si se lakay ou, nan travay, kèlkeswa kote ou ye, mwen di Bondye kouvri w atravè tout sa k ap pase nan lemonn ki se maladi kowona, ke le sang de Jésus kouvri w avèk tout fanmi w. Ebyen, nou beni non Bondye maten an paske li leve nou, li fè nou favè, li fè nou gras, se pa bon nou bon, men se favè. Nan midi sa, nou va pote ke w se yon priyè ke m va pote pou ou menm ki se nou pral mande Bondye favè, nou pral mande Bondye gras pou tout sa k ap pase atravè lemonn. Nou pral mande Bondye ke si se peche nou yo ki fè sitiyasyon sa ap rive, n ap mande Bondye pou l kapab fè pitit li yo gras nan moman sa. Ou menm ki kèlkeswa kote w ye, konekte ansanm avè m, ann mande Bondye gras. Maybe nou ka rann kont nou pa peche devan Bondye. Men Bondye di nan pawòl li, si nou rekonèt nou peche, li di li fidèl, li jis pou l padone nou. Nou pral mande Bondye favè nan minit sa. Paske Bondye li gran, paske li fidèl. Avan nou priye nan moman sa, si w konn ti chante sa avè m ke ou va chante ansanm avè m ki se Ou se asirans nou, li se garanti nou. Si Jezi pa t la, kisa n t ap fè? Si Jezi pa t la, ou menm ki pa afekte atravè moun ki fè maladi kowona yo, men se favè Bondye fè nou, men se pa bon nou bon, men se favè. Pou sa m vle chante chante sa ki di Ou se asirans mwen. Ou se asirans mwen, ou se garanti nou, espwa nou se ou, ou se defansè nou. Men si w pa t la sa n ta fè? Kòman sa t ap ye? Ou se garanti mwen, ou se asirans nou, kòman sa t ap ye? Ou se asirans mwen, si w pa t la sa n ta fè? Kòman sa t ap ye? Si w pa t la sa n ta fè? Kòman sa t ap ye? Si w pa t la nan lavi n Yahweh, kòman sa t ap ye? Si w pa t la bò kote n Senyè, kòman sa t ap ye? Men si w pa t la sa n ta fè? Kòman sa t ap ye? Alelouya, yes Lord. Nou beni non Bondye. Si Bondye pa t asirans nou, si Bondye nou an pa t la, men kisa nou t ap fè? Nan moman sa, ann konekte vwa nou ansanm pandan ke nou va priye. Nan moman sa, pandan ke lemond boulvèse, kote prezidan nou pa konn kisa pou l fè, tout lemond antye, tout peyi afekte atravè maladi kowona sa. Nou pral fè yon kri devan Bondye pou nou mande Bondye padon, padon pou gras nou, pou peche nou yo. Si se peche nou yo ki kòz n ap soufri, nou va mande Bondye padon, paske Bondye li fidèl, li jis pou l padone nou. Alelouya, yes Lord. Alelouya, Seyè. Papa Bondye ki nan syèl la, nou apwoche devan twòn ou. Nou apwoche devan twòn ou, Seyè, nou konnen nou pa bon, nou pa bon, nou pa diy, nou pa bon, Seyè, men se favè w, gras ou. E nou di w mèsi, Seyè, pou Jezi Kris ou te voye vin mouri sou le bwa di Kalvè, Seyè, pou li te kapab ban nou lavi ki p ap janm fini an, Seyè. Men nan minit sa, Letènèl, nou konekte vwa nou ansanm pou nou fè yon kri devan ou, Seyè. Ou di kan lè malere kriye, Seyè, w tande vwa nou. Nan minit sa, Letènèl, nou vin fè yon kri, Seyè, pou peyi sa. Nou vin fè yon kri pou lemond, Seyè. Menm lè nou konnen nou pa bon, nou konnen se peche nou yo, Seyè, ki koz nou sitiyasyon sa, Seyè. Kote tout moun, Seyè Dye, arive ap afekte avèk maladi viris kowona sa. N ap mande w gras, Seyè. Gras pou chak moun, Seyè. Gras, Seyè, pou chak peyi k ap sibi ak maladi sa, Seyè. Gras atravè lemond, Seyè. N ap mande w favè, Letènèl. Voye Lespri w, voye Sentespri w, Seyè. Soufle sou nou, Papa. Kote prezidan nou pa konn kisa pou l di. Kote tout staff la nan White House pa konn kisa pou yo di, Seyè. Alelouya. Atravè viris sa k ap fè aktyalite nan lemond. Men nou konnen se ou menm ki gen, ki domine. domine latè, Seyè. Se ou menm ki kreye latè, Seyè. Se ou menm ki kreye nou a limaj nou, Seyè. Men si w kreye latè avèk tout sa ki ladan l, Seyè, ou gen kontwòl li. N ap mande w favè, Seyè, gras, Seyè. Men nou ap rele devan w, Seyè. N ap rele devan w, Seyè Dye, devan w. Nou mande w gras, Seyè, delivrans pou peyi yo, Seyè. Delivrans pou tout peyi. Delivrans, Seyè, alelouya, pou Kanada, Etazini, an Chin, Seyè Dye, Ayiti, Seyè, tout peyi ki afekte a maladi sa. N ap mande w jete gras ou sou nou menm, paske nou konnen nan ou menm gen gras, Seyè. Nan ou menm gen konpasyon, Seyè. Konpasyon, fidelite w. Alelouya, Seyè. Ou renouvle chak moman, ou renouvle chak maten, ou renouvle chak segond. N ap mande w tanpri, souple, soufle, Seyè. Gen sa ki sou kabann lopital, Seyè, k ap soufri. Gen sa, Seyè, gen oksijèn nan nen yo, k ap soufri atravè maladi kowonaviris sa, Seyè. Gen sa, Seyè, ki pa ka jwenn kabann pou yo pran swen, Letènèl. Gen sa kote tout doktè, nès boulvèse. N ap mande w tanpri, Seyè, mete konpasyon nan nès yo, Seyè, alelouya. Mete nan yo menm, Seyè, mete plis sajès nan yo menm, Seyè, pou yo kapab swen, alelouya, pou yo kapab swen pèp ou yo, Seyè, Papa. M ap mande w tanpri, souple, Seyè, gen sa k ap soufri sou kabann lakay yo, gen sa k ap soufri sou kabann lopital, gen sa ki nan sal operasyon, gen sa ki pa konn kisa pou yo fè, Seyè, gen sa ki pa ka jwenn swen enough, Papa, Papa, m ap mande w tanpri, souple, fè yo gras, Seyè, fè yo favè. N ap mande w gras, Seyè, gras, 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 gras pou peyi nou, gras, Seyè, pou pitit ou yo. N ap rele nan pye w, n ap fè yon kri, Seyè, fè yon kri, Letènèl, devan w, Papa. Men pitit ou yo devan w, Letènèl. Tande vwa nou, Seyè, k ap rele. N ap mande w pale, Seyè, Papa. Lè w pale, letènite anvayi. Lè w pale, latè tranble. Menm lè nou konnen peche nou yo, Seyè, n ap mande w va lave nou, va sanktifye nou, pirifye nou, padone nou, soufle Sentespri w sou nou, Letènèl. Soufle sou nou, Seyè, Papa. N ap mande w delivrans ou, Seyè. Delivrans ou, konpasyon ou. Soufle sou nou, Papa. Soufle, soufle, soufle. Soufle, nou bezwen w nan moman sa. Nou bezwen w, nou bezwen w nan minit sa. Nou bezwen w nan moman sa, Letènèl. Nou bezwen w nan lopital yo. Nou bezwen w nan prizon yo. Gen sa ki nan prizon yo, Seyè. Kisa y ap fè, Letènèl? Gen sa ki sou kabann lopital. Gen sa sou kabann lakay yo, Letènèl. Yo pa konn kisa pou yo di. Y ap soufri, se vre, men yo pa kapab ale lopital. Pa gen ase de plas pou yo menm. Paske nès yo, Letènèl, yo pa konn kisa pou yo fè. Antre nan yo menm, Seyè. Di yon mo, Jewova. Di yon mo, Seyè. Di yon mo, Papa. Di yon mo, Seyè. Di yon mo, Letènèl. Di yon mo pou yo, Seyè. Di yon mo, Letènèl, paske nou konnen w kapab, Seyè. Di yon mo, Seyè. Di yon mo, di yon mo, di yon mo, Letènèl. Aji, aji, aji. Kanpe pou pitit ou yo, kanpe. Fè gras, Seyè, Letènèl, Papa. Nou beni non w, nou deja egzalte non w, Seyè. Nou deja kanpe, Seyè. Nou deja ap mande w gras pou pitit ou yo, Seyè. Aji, Seyè, Papa, pou sa k ap soufri lakay yo, sa k ap soufri sou kabann lopital yo, nan prizon yo, Letènèl. Aji pou yo menm, kote yo ye a, Seyè. Kanpe pou yo menm. Mete fòs nan feblès yo. Seche dlo nan zye yo, Letènèl. Alelouya. Paske nou konnen ou kapab, Seyè. Ou s on Dye ki kapab. Paske ou s on gwo doktè, doktè ki pa ekselan, doktè k konn touche a, doktè ki gen medikaman. Paske pou le moman la, Seyè, ou pa ka jwenn medikaman pou maladi sa, Seyè. Men nou konnen nan ou menm gen medikaman, Seyè. Men nou konnen nan ou menm gen medikaman, Seyè, medikaman syèl la bay la, medikaman ke ou bay la, Seyè Dye. Ou pa gen anyen ke ou pa ka fè, Seyè. Aji, Seyè, Papa. Kanpe, Seyè, Papa, souple, Seyè Dye. Nou beni non w, Seyè. Nou egzalte non w, Seyè. Se priyè sa nou adrese devan w nan moman sa, nan maten sa, aprè midi sa, kèlkeswa sè ak frè nou, zanmi nou konekte ansanm avè yo. Beni yo, Seyè, kouvri yo, le sang de Jésus sou kabann yo, le sang de Jésus lakay yo pandan ke yo lakay yo, Seyè, le sang de Jésus nan lopital la, le sang de Jésus kote yo ye a, Seyè, e konsa yo va egzalte non w, yo va di se ou menm ki Bondye. Nou konnen nou pa dign, Seyè, pou nou rele non w, men nou priye w dans le nom de Jésus, Seyè, k ap viv, k ap renye pou tout tan e pou tout tan gen tan. Amen, alelouya, mèsi Seyè, mèsi, gloire à Dieu, gloire, gloire à l'agneau immolé. Ou menm ki tande videyo sa, nou deja di Bondye mèsi paske li fè nou gras, li fè nou favè. Se pa bon nou bon, men Bondye fè nou favè. Nou menm ki pa afekte atravè maladi sa, nou pa pami sa ki afekte yo, men Bondye gras ke l fè nou. Nou onore non l, nou egzalte non l, nou bay glwa ke li menm sèl merite. Ebyen se sister nou, zanmi nou, sè nou Lovely ki te prete priyè sa pou nou maten an. Si chak nan nou menm, nou menm ki lakay nou, nan fanmi nou, kote nou ye a, nou te ka di sa, nou te ka fè sa menm bagay la ansanm avèk nou, priye ansanm avèk fanmi yo, se yon favè ke li tap Bondye tap fè nou. Men nou di Bondye mèsi pou sa. Ebyen ou menm ki deja gade videyo sa, map mande w tanpri silvouplè abòne ak chanèl la, envite yon zanmi, envite yon fanmi. share videyo a, pataje, abòne. Ou menm ki poko abòne, abòne. E konsa w pap regrèt. Ebyen n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni w. Se zanmi nou, sister nou, Lovely Child of God ki te pote priyè sa pou nou. Ebyen ke Bondye kouvri w. You break my chains.